Medam e mesye, jodi a nou gen yon emisyon ki trè espesyal. Nou gen dè envite ki pral pote dè limyè pou nou, ki se yon altènativ a pwoblèm elektrisite an Ayiti. Nou konnen ke bò lakay, si nou pa gen lajan pou jeneratris avèk inverter, se nan balèn ke nou oblije lage kò nou, oubyen ti lanp tèt gridap, lanp a gaz, oubyen ankò ki trè, trè dezagreyab, nou oblije ap achte yon pakèt batri pou nou chaje, pou nou mete nan ti lanp a pil yo. Alò, envite nou jodi a pral prezante nou dè limyè ki chaje avèk solèy. Sa vle di ke yo chaje gratis lajounen e yo ba nou tout kalite limyè lannuit. Alò, li trè enteresan, se yon bèl pwogrè ke li ye pou Ayiti, e envite nou pral ba nou tout kalite detay nan yon ti moman. Enstale nou konfòtableman pou nou swiv demonstrasyon k pral bay yo, pou nou tande kisa yo gen pou yo di. Encore une fois, c'est Elisabeth avec vous pour What's Up Haitian. N ap retounen nan yon ti moman. Imaginart Media Productions, marketing at its best. Mesdames et messieurs, comme annoncé en début d'émission, nous avons avec nous des invités qui vont nous parler de ce projet qui apporte une alternative au problème d'électricité en Haïti. Avec nous aujourd'hui, Madame Dominique Polycarpe et Madame Niki Armacost. Alors, bienvenue à notre show. Merci, merci Elisabeth. Merci, je suis ravie d'être là. Ça nous fait plaisir. Alors, Niki, comment a commencé cette histoire, ce projet de lumière avec panneaux solaires, si on peut le dire? C'est pas des panneaux, mais lumière chargée au soleil en Haïti. Alors, je vais expliquer en anglais parce que c'est plus facile pour moi. L'idée a commencé with the concept of using remittances from the diaspora as a way to pay for clean energy. We came up with this idea. We proposed it to the Inter-American Development Bank, the FOMINE division, to the Clinton Bush Foundation. They liked the idea, and then we looked for Haitian partners. We found Dominique and Sodji Express, and they were excited by the idea. They were willing to try it, and so that's really the origin, the birth of the concept. Alors, est-ce que cette lumière, elle existait déjà quelque part? Ou alors c'est un projet, c'est une lumière qui a été créée spécialement pour les besoins d'Haïti? Non, les produits sont de partout, en Afrique, en Inde, en Amérique du Sud. On peut acheter ces produits de partout dans le monde. D'accord. Donc, ce sont des produits qui existent déjà Oui. et qui ont déjà été testés dans des pays qui ont des problèmes d'électricité. Oui, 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 oui. Parfait. Alors, nou ta renmen pale plis kounye a de détail produit, hein. Dominique, comment ça fonctionne? C'est plusieurs lampes que vous avez? Nou gen twa modèl lanp ke nou pral pwopoze kominote ayisyèn nan nan Florid. Poukisa Florid? Paske pwojè a, se la l ap kòmanse. Epi se pa sa sèlman, se la gen plis Ayisyen, se la nou represent, e nou oblije ba nou respè a, o kòmansman, hein. Bon, se yon gwo kominote ke l ye, non, sa se vre, se pa pa aza non pli, se pa pa aza. Nou bat New York lontan, New York te devan nou. M tande sa, m tande sa. Nou bat New York. Mwen tande sa, donk, antouka, m espere l ap yon bèl siksè nan Florid la, mwen si sa. Nou chwazi twa lanp, Elizabeth, ke nou pral pwopoze kominote an. Genyen de ki ka klere kay ou, youn gen kat anpoul, lòt la gen de anpoul. E twazyèm nan, se sa nou rele yon ti lanp biwo ke yon timoun kapab itilize pou l etidye, oubyen ke manman gen dwa. kenbe pou fè manje, koud ou rad, oubyen si w gen yon ti biznis tou, epi fènwa bare w, ou pa bezwen kouri fèmen ti biznis lan paske senpleman lannuit tonbe, ou pa gen limyè ankò, ou ka itilize l pou ou bezwen endividyèl. De lòt yo, yo klere yon pyès kay, de pyès kay nòmalman. Li gen yon ti pano solè ki vin avèk li ke w chaje pandan lajounen, 4 èdtan, 5 èdtan, epi leswa lè w rantre, ou limen limyè ou, ou limen switch ou. Enstalasyon ekstrèmeman fasil, se yon grenn fil, epi ou klanpse anpoul yo ladan l, epi ou annik pase switch ou lè w rantre, epi kay ou inonde avèk limyè. Alò, gen yon pakèt ti gadjèt ki sipoze fonksyone avèk solèy, ou pa oblije mete yo deyò, yo gen dwa anndan kay ou, epi limyè di jou nòmal la fè ke yo chaje. Èske limyè sa yo ka chaje konsa oubyen nou oblije al mete l nan lakou, nan solèy la egzakteman pou yo chaje? Li mande, Le soleil est important. Wi, important. Li mande solèy. Se byen di, hein, Niki? Enpòtan. Elizabeth, se pa de ti jwèt ke yo ye non plis, fò m di w, se vrèman de bon pwodui. Se de pwodui ki fèt pou klere kay, paske gen yon pakèt ti bagay ki fèt bon mache, nou rele yo, se de jwèt, those are toys. Sa yo se vrèman de lanp serye, de lanp pou klere kay ou, pou ka fonksyone nòmalman, kòmsi w te gen elektrisite anndan kay ou. E pou yo mache byen, fò yo jwenn bon chaj. Pou yo jwenn bon chaj, fò yo jwenn bon solèy. Donk, fò w mete l nan solèy pou l chaje. Alors, Niki, si un jour il y a beaucoup de, enfin, qu'il n'y a pas de soleil, ça arrive parfois, très rare en Haïti, mais s'il arrive qu'un jour, il n'y a pas du tout de soleil et qu'il fait sombre, est-ce que ces lumières ne vont pas pouvoir se recharger avec la lumière naturelle, même si on la met à l'extérieur? Non, on peut charger avec même, comment on dit ça, un peu de couverture sur le soleil, on peut dire ça. Ok. Mais c'est meilleur s'il y a beaucoup de soleil. But the lamp keeps the light for 12 hours. So if you're using both of the lamps at the same time, then it will be for 7 hours. If you're using one lamp, you can keep the charge for 12 hours. And it takes about 4 hours to charge the lamp up. So it's actually a good ratio. Alò, Dominique, sa, se pa yon bagay ki konsène vrèman pwodui a, men ant mwen menm avè w, antan k Ayisyen, kòman nou pral fè avèk afè vòlè sa yo? Paske si w ap mete lanp lan chaje deyò nan ba solèy, e gen dwa nou konnen ke vwazinaj gen dwa pase men pran sa. Kisa w sigjere moun yo? Bon, se vre, men bon, on di malè pa mal, yo ta vòlè lanp ou an, se ti pano solè la sèlman y ap vòlè, paske rès la se anndan kay la. Donk, moun sa vrèman malonèt, paske li pral pran pano solè la, li p ap ka fè. Donk, se pa tout lanp la k ap chaje. Non, non. Anpoul la rete anndan kay la? Anpoul la rete anndan kay la. Donk, bon, ou pa janm konnen, men sa ta yon ak malonèt, paske moun nan pral pran ti pano solè la, li p ap ka fè anyen avè l. Ok, ok. Men kanmenm, kòm li bèl, paske nou teste li, e nou bay moun k ap travay avè nou an Ayiti, e zanmi nou, nou ba yo lanp yo pou yo teste lanp yo, yo kontan. E yo di ke jou yo limen limyè an nan lakay yo premye swa a, tout moun nan katye a debake pou mande kote w pran lanp sa a, m ta renmen gen youn tou. Donk, trè sètènman, sa pral atire atansyon e malè pa, Vwazinaj. Vwala. Men ou Donk, pa jalouzi, moun ki vòlè l la, se pa jalouzi pou anpeche l klere, men li p ap ka sèvi avè l. Li p ap ka sèvi avè li. Good to know. Sa, se trè enpòtan pou nou konprann. Donk, fò w jere l, fò w fè, ou pa vle pèdi l. Donk, m panse ke chak moun, selon jan lakay ou fonksyone, ki moun ki la lajounen, ki lè timoun sot lekòl, ou pral jere li de fason aske kanmenm se Ke yo veye l pandan l ap chaje. Wi. Ou pa pral lage l nan lakou a, ou vire do w, paske vrèman, jan yo di an, fò w pa tante le dyab. Wi, fò w pa kite pitimi san gadò. Bon, se sa. Donk, li enpòtan pou ke lanp lan chaje pandan 4 è de tan. Le swa, yo rerantre l, e Niki di ke l kapab pran antre 7 è e 12 è. Si se de lanp, se 7 è de tan? Wi. 7 è? Wi. Et si c'est une lampe, c'est 12 heures? Wi. Et la petite lampe alors? Ti lanp biwo, paske m konnen nou gen ti lanp biwo. Donk, La petite lampe, je pense que ça prend, oh, ça tient 12 heures pour quand, when she's fully charged, it's 12 hours, but it, again, only takes 4 to 5 hours to charge it. I actually have them on my window at home, and my sons use them all the time for camping trips and other things. They love them. Wow, So it works. That's good. It's very effective. Niki, quelque chose d'autre qu'on peut dire, c'est que il y a un des modèles qui peut charger les téléphones cellulaires, Oui, c'est ça. Les radios. Oui. Donk, sa vle di kounye a, ou pral chaje telefòn tout moun nan katye a, paske sa vle di ke moun ki gen biznis yo, ou ka fè kòb avèk vwazinaj. Wi, wi, wi. Chaje telefòn pou yo pou yon ti kòb. Wi. Exactly. People were saying they would use it as a business, that they would charge their neighbors' phones. Donk, ou ka mete radyo a sou li tou? Wi, ou ka chaje radyo sou li. Èske se chaje oubyen moun ki pa gen batri yo gen dwa konekte radyo a epi yo tande mizik, yo tande? Exactly. Se chaje, I don't know that question. Maybe Nikki is the Nikki, est-ce qu'on peut écouter la radio? Oui. Avec ces trucs, ou alors c'est uniquement pour recharger les batteries? Non, c'est, on peut, how do you say, you can attach the, if you, one of them has a Adapter? A light, you know, the lighter in the car? Okay, I got it. You can stick that in the same way that you would charge a radio, you would have a radio function in the same way, it can charge a radio. So you can plug a radio right into it and charge it. Alò, medam e mesye, n ap pale anpil la, men nou poko wè lanp lan, m panse ke lè a rive pou nou wè ki kalite pwodui ke nou pral achte pou fanmi nou ann Ayiti, pou yo sispann nwasi kay yo avèk balèn epi tèt gridap. Nou pral obsève yon poz piblisitè epi nou pral vini avèk konbyen modèl? Twa modèl. Twa modèl lanp dan kèlke minit. Rete kote n ye a, pa deplase. Imaginart Media Productions, marketing at its best. Alò vwala, medam e mesye, yon moman ke nou tout t ap tann, nou pral wè lanp yo, pou nou konprann egzakteman de kwa il s'agit, pou nou pa di ke moun yo ap pale anpil, epi nou pa wè pwodui a. Voilà, alors encore une fois, je vous rappelle qu'avec nous aujourd'hui, Madame Nikki Armacoste et Madame Dominique Polycarpe. M ap kite show a nan men yo pou yo esplike nou tout bagay. So these ones, this is the Power Pack Junior, which is available on the platform, and there are two lights that can be attached. You can see if I turn them on, they go on. And this one, it will, if you use just one light, it will last for 12 hours. If you use two lights, it will last for 7 hours. Lè w di on the platform, sa vle di ke lanp sa yo, se sa ke w ap jwenn achte isit Miami? Ou peye l isit Miami, epi ou voye l pou fanmi w an Ayiti. Donk, se li menm ki se pano solè lan ki pran tout chaj solèy la. Ok. E nou pale de de modèl. M te pale talè a de de anpoul, de kat anpoul. Modèl nou gen avè nou jodi a, se de anpoul lan. Kat anpoul lan, poukisa nou pa genyen l avèk nou? Paske malerezman, yo kenbe l nan avyon an, yo di nou akoz batri an, nou pa t ka mete l nan malèt nou, nou antre avè l. Donk, malerezman, nou pa genyen kat anpoul la la avèk nou. Men se egzakteman menm lanp lan, senpleman ke olye ke li gen de pano a ti kal pi gwo, epi olye li genyen de anpoul, li gen kat anpoul. Jan nou wè a ki trè enpòtan, se yon sèl fil, men se yon sèl fil ke w kouri nan kay la, avèk anpoul la ki vini konsa, anlè, ki sot tonbe de plafon an, ki tonbe, ki klere kay la, kòmsi se yon anpoul nòmal, anpoul nòmal. Tankou yon anpoul nòmal. Donk, li trè, trè, trè fasil pou enstale. E ou di mwen konbyen tan ke l kapab bay? For two, it's 7 hours, and for one, it's 12 hours. And the bigger device also charges a radio and other, potentially other, it powers other machinery as well. So, like a radio, something that's similar to a radio. Okay. So that's, So that's the part that will go out in the sun. This is the part that goes in the sun. This is the panel that goes in the sun. Se sa pou yo veye. E menm pou yo veye. And also, this one charges a cell phone, and the bigger one charges a cell phone. Where? The cell phone charger is here. Here, this one, for example, would be for an iPhone. We don't have an iPhone on the table here, but that would be for an iPhone. But there are other adapters. Other adapters depending on your phone. If you have a Nokia, if you have a BlackBerry, if you have some other kind of phone, these kind of attachments work for pretty much any phone anyone would have in the Haitian context. Wi, l ap chaje twa ka telefòn ki trè kouran yo. Alò, Nikki, mwen wè la ke batri a kapab bay 100 èdtan. What is this? At this level, you get 100 hours. Okay. Se lanp de nwi an, Elizabeth. Sa vle di, wi, lanp lan gen plizyè, kòman yo rele sa? Degre. Ok. Donk, nou mete l sou trè ba, ba, fò, epi trè fò. Donk, si w kite l sou trè ba, se yon ti limyè ki klere pandan lannwit, senpleman pou kay la pa rete nan fènwa. Wi. L ap ba w 100 èdtan. 100. Oh, ok. Li gen 4 degre nan lanp lan. Donk, sa se li menm ki bay 100 an. Apre sa gen 12 èdtan. Wi. 12 la bay anpil limyè. Wi, e sa se 6. Et ça, c'est 4 à 7 volumes, on dit ça? Ouais, c'est ça. Ti limyè lanp lan trè bon, paske si w gen ti bebe lannuit k ap leve, ou fè w leve, ou al pran ti bebe, etsetera. Ou pa bezwen kite. Ou pa frape pye w. Non, ou pa frape. Ou pa bezwen kite lanp lan sou gwo limyè, ou mete l sou ti lanp de nuit an, epi l ap bon pakèt. Li bon pou moun Ayiti yo, paske yo ka fè ti biznis, chaje telefòn zanmi yo nan katye a, epi yo ban nou ti kòb, yo fè yon ti kòb. Se bon. Bon, e ti bagay sa, bon, sa se ti lanp pou de nuit a, m sipoze. Sa se yon lòt ti lanp, wi. Èske ou wè li? That is so cute. De modèl sa yo, n ap montre yo, Elizabeth, men de modèl sa yo, se de modèl ki pral disponib dirèkteman an Ayiti. Donk, sa vle di ke ou moun an Ayiti ki vle achte yon ti lanp. Li pa gen moun Miami, li pa gen moun pou voye pou li, men li renmen pwodui an paske nou pral pale de yo tou an Ayiti. Moun nan kapab ale nan nenpòt ki biwo Sogexpress, l ap resevwa menm enfòmasyon yo sou pwodui an, epi moun nan kapab achte l dirèkteman. An Ayiti. Men, di mwen. Sa yo se pou Ayiti. Ok, ok, ok. Men èske isit lan, moun lan gen dwa wè tout modèl yo lè li rive nan One to Tell? Wi, l ap jwenn yon postè sou mi an ki gen tout modèl yo. Donk, li chwazi sa l vle. Li ka chwazi sa l vle. L ap jwenn yon flyer tou ki genyen enfòmasyon pi enpòtan, paske lè w ale sou entènèt la, w gade pwodui a, esplikasyon yo men longè. Men sa nou fè, nou pran pati esansyèl yo, nou fè yon rezime avè yo pou prezante pwodui an, e ajan an genyen l nan konpyoutè li. E moun nan, ajan, n ap fòme l tou sou pwodui an, li kapab bay enfòmasyon sou pwodui an, epi moun nan ap jwenn yon flyer ke l kapab pran, k ap ba li ti esplikasyon prensipal de pwodui yo, l ap jwenn yo nan flyer a. E bagay sa, hein? Nou wè l dwòl. Se bizarre sa, Nikki. Se kwa Isn't it a cute one? It's very cute. It's perfect for kids. Yes, it looks like a toy. Can you turn it on? It's not very expensive, but it's so durable. You won't believe it. Let me show you how durable it is. Okay. Okay? On. Oops. Still on. Still on. Over here. I'm stepping on it. And it still works. Bon. And we can do a test with someone who's bigger if you want. No, we believe you. You're big enough, Nikki. I'm amazed. Sa vle di ke nenpòt goumen nou gen nan kay nou la, timoun yo ap goumen, lanp lan p ap kraze. Si y ap goumen avè l pou yo etidye, paske chak timoun pa, men li tèlman vann bon mache, Elizabeth, chak timoun ka gen yon ti lanp nan kay la pou fè devwa li. Se pa, li pa chè. E jan nou wè, menm si timoun nan maltrete li, se pa yon lanp ki pral kase fasil, pou pa di l p ap kase ditou. Alò, Dominique. Chak timoun ka gen lanp yo. Non, se sa, li enpòtan. M ap raple nou, medam e mesye, ke lanp sa yo, se isit nou achte yo pou nou voye yo pou moun yo ann Ayiti. Men moun ann Ayiti gen posibilite tou pou yo achte yo nan Sogexpress. Alò, nou ta renmen kounye a gen yon ide de pri chak lanp ki la, pou moun yo deja prepare pou yo konnen kisa yo pral pran nan One to Tell. Ok. Jan m di w lan, Elizabeth, pri yo trè, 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 trè bon. E se an dola ameriken ke m ap bay pri yo, byen si. E nou pral wè jan pri yo enteresan. Sa, li koute 10 dola. Ti lanp ki pa janm kraze a. Ti lanp ki pa janm kraze a. Ke chak timoun ka gen youn pou l etidye. Can I keep this? I think so. Yeah, of course. Wè, vann y ap vann mwen. Of course. Sa, li menm, li vann 30 dola. Sa, li vann 52 dola. Sa, avèk de anpoul yo, li vann 82 dola. E pi gwo ki pa la, ki gen kat anpoul yo, li vann 134 dola. E tout bagay konpri ladan l, nou pa gen pou nou peye Very affordable. Se dyaspora k pou degaje yo pou y al achte lanp voye pou moun yo ann Ayiti. Se trè, trè enpòtan. Nou pral pran yon poz komèsyal, n ap retounen tousuit. Imaginart Media Productions, marketing at its best. Alò, medam e mesye, nou sot wè tout bèl lanp sa yo. Se yon trè bèl pwojè pou ranplase pwoblèm elektrisite nou gen ann Ayiti, an atandan ke pwoblèm sa a rezoud. Paske m rete kwè ke peyi a prale sur la voie du progrès pou yo ranje pwoblèm elektrisite a. Men an atandan, se mèveye. Nou pa konn konbyen tan sa pral pran. Kouri achte lanp nou e voye yo ann Ayiti pou fanmi nou. Alò, Dominique, èske ou kapab raple mwen ki jan ke yo kapab achte lanp lan e ki fason ke moun ki ann Ayiti a kapab jwenn yo? Ok. Se menm jan, jan nou te di nan kòmansman pwojè a, se yon modèl ki baze sou menm modèl avèk transfè lajan yo. Donk, menm jan ou ale nan yon biwo pou fè yon transfè lajan, pou voye pou fanmi w ann Ayiti, ou gen dwa ale epi ou di ke se yon lanp ke fwa sa a w ap voye, se pa lajan. Men se ki bò? Alò, se nenpòt mezon transfè? Non, vwala. Alò, mentnan, se pwosesis la ki menm jan avèk yon transfè lajan. Mentnan, nan ki biwo ou kapab jwenn yo? Nan tout biwo One to Tell, ou kapab ale nan Florid lan, ou ale nan kay yon ajan sa yo, ou di ke ou vin met, menm jan ou al mete ti minit sou telefòn fanmi ou, ou di ke fwa sa a, se yon lanp ou ta renmen voye Ayiti. W ap pran lanp lan, pri lanp yo, tout bagay konpri ladan l, ou pa gen pou peye lòt frè ke pri ke w wè ke lanp lan genyen an. Donk, lè w achte lanp lan, ou peye l, li monte nan computer Sogexpress Haiti, ki li menm ap rele fanmi w pou di l ou resevwa yon lanp ke yo voye pou ou de Miami, e ke ou vini e nan Sogexpress ki pi pre w la, n ap konn kote l rete, n ap ba l adrès ki pi pre l lan pou l al chèche l. E poukisa pou l al chèche l? Paske fò yo eksplike l kòman pou l enstale lanp, fò yo ba li yon ti enfòmasyon sou lanp lan, kòman pou l enstale l, kòman lanp lan mache, kòman pou l pran swen l. E a se moman la, moun nan ap pran lanp lan, li pral lakay li, l ap enstale l, l ap klere, epi kounye a tout katye a pral mande kote w pran lanp la. Men isit la, ki bò nou kapab ale? Nan ki mezon transfè? Nan mezon One to Tell yo. Se la ke w kapab ale, e pou konnen kiyès ki ladan yo ki pi pre w, w ap annik gen yon nimewo telefòn ki pral soti nan radyo yo, ki pral soti nan kanpay. Nou pral annik tande Bonjour Haïti, hein? N ap jwenn nimewo a nan cho Babèt la. Egzakteman, nan cho Babèt la. E nan yon pakèt lòt cho tou dayè. Donk, medam e mesye, nan anpil radyo nan Miami, nou pral tande nimewo telefòn sa a ke n ap kapab rele pou nou konnen ki bò pou nou jwenn biwo One to Tell, kote ke nou kapab voye lanp sa yo pou moun ann Ayiti. Alò, mwen menm, mwen di nou, pinga n fè kras. Achte lanp lan, voye l pou moun, paske si nou voye lajan, nou konnen yo ka manje kòb la, kòb la pase lòt kote. Lè n achte lanp lan, nou voye yon bèl solisyon pou yo. Alò, Dominique, ki dènye mo nou? Niki, m pa konn kisa n ap di pou ton dernier mot pour terminer le show. Oh, je suis, I'm so delighted that this is happening and that we're able, through this project, to be able to bring light into the homes of Haitians. It's a fantastic thing. Alors, Dominique, ton dernier conseil à la communauté? M konnen lanp sa a ka chanje lavi anpil moun. So, dènye mo m pou kominote a, se vrèman ankouraje yo, chèche lanp sa yo, voye yo pou fanmi yo. Nou teste yo, nou wè jan moun kontan avè yo, mwen konnen fanmi pa nou, y ap kontan voye lanp yo pou yo. Alò, medam e mesye, nou tande tout koze yo, n ap tann feedback yo. À bientôt pour une nouvelle émission de What's Up Haitians.